Laj, radyo pa w, radyo pa m. 10 è 2 minit. Bonjou Radio Télé Fanmi Haïtienne, bonjou Ayiti, bonjou lemond. Aujourd'hui est le lundi 6 septembre 2021. Bienvenue à l'émission Bonjour la famille. Bonjour la famille est une émission à caractère social et culturel qui nous instruit, nous informe et divertit. Elle aide aussi les jeunes d'Haïti à lutter contre le stress quotidien, tant sur le plan politique, social, économique et culturel. Pour vous servir au micro, moi-même Stéphanie Bossé, co-animatrice Emersica Pierre et Jocelyn qui assure les manœuvres techniques. Bonjour Emersica. Bonjour Stéphanie, bonjour Haïti, bonjour le monde et un bonjour spécial à vous chers internautes. Merci de votre précieux temps et bonjour Jocelyn. Pour commencer, nous trouvons une lecture, un verset du jour, dans le livre de Matthieu, le chapitre 28, considérons le verset 19 qui dit : Allez, faites de toutes les nations les disciples, les baptisant au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Je reprends pour vous. Allez, faites de toutes les nations les disciples, les baptisant au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. M ap fè lekti sa an kreyòl pou nou. Matye 28, vèsè 19, li di: Ale fè disip pou mwen nan tout nasyon yo, batize yo nan non Papa a, Pitit la ak Lespri Sen an. Jodi lendi se premye jou aktivite semèn nou, nou gen yon bèl vèsè kote pawòl Bondye nan Matye, li di nou ale, li fè ke egzòte nou pou nou al chèche nanm pou li pa sispann, paske li bezwen sa, li bezwen nanm yo, li bezwen plis nanm lakay li pou ke travay li an ka fèt pi byen. Lundi 249e jour de l'année, nous faisons place à l'horoscope du jour présenté par notre co-animatrice Pierre Emersica. Emersica, di nou kisa k genyen pou jodi a nan horoscope la. Bonjour, ankò yon lòt fwa ankò bonjou. Jodi a nou se 6 septanm 2021, men prediksyon astwolojik yo pou maten an. Si ou fèt 21 mas pou rive 20 avril, natif ou se Belye. Belye, sa ki gen pou ou jodi a, nan lanmou. Belye, sa ki gen pou ou jodi a, sou plan santimantal, w ap angaje w nan yon nouvèl relasyon avèk anpil enèji, plis enèji toujou pase enèji ou konn mete deja. Nan sa ki konsène zanmitay, Ou gen yon zanmi patikilye k ap bezwen èd ou. Pou travay avèk lajan, w ap jwenn plizyè bagay sou wout, plizyè obstak sou wout ou ki p ap byen antann yo. Pou sa, fòk ou mete ide w yo oklè e mete tèt ou an plas pou w kapab jere yo. Si w fèt 21 avril pou rive 20 me, natif ou se Towo. Towo, nan lanmou, ou dwe fè anpil atansyon jodi a avèk chwa afektif ak desizyon w pral pran. Ou pral pran yon refi santimantal. Lè sa, pa ezite kontakte zanmi w yo pou mete yo okouran. Pou travay, ou gen yon gwo akò ou pral konkli maten an sou plan finansye. Si w fèt 21 me pou rive 21 jen, natif ou se Jemo. Jemo, ou pral mete tout efò ki nesesè pou evolye sitiyasyon amourez ou. Ou ka menm lanse w nan yon pwojè komen pou reyalize anfen bèl lide materyèl ou yo. Ou pral, ou sipoze reoryante karyè ou vle genyen jodi a. Evolye pwojè w yo e fè plis plan pou avni w. Si w fèt 22 jen pou rive 23 jiyè, natif ou se Kansè. Kansè, ou pral rezoud difikilte pou avèk pwoblèm ou yo, sa ou konn rankontre nan fanmi w, swa nan amitye w yo oubyen nan lanmou w. Ou pral vizite bèl kote ou menm ansanm avèk moun ki sou kè w la. Pou travay, w ap pouswiv efò w yo. Ou dwe pouswiv efò w yo pou atenn reyisit ou. Si ou fèt 24 jiyè pou rive 23 out, natif ou se Lyon. Lyon, fòk ou konsyan de eksè alimantè w yo oubyen lòt depandans ou genyen. Sinon, yon zanmi ka ka ede w pou w reprann ou, zanmi sa ou sipoze chèche l pou te ka pale avè l. Ou sipoze montre w pridan nan travay ou yo, sitou lè w ap elabore pwojè ou yo. Si ou fèt 24 out pou rive 23 septanm, natif ou se vyèj. Vyèj, ou sipoze panse seryezman pou w degaje yon pi bon enèji pou relasyon amikal ak relasyon amourez ou yo kapab dire pi lontan. Travay ou te konn fè yo sipoze fèt menm jan a ou te konn fè yo a abitid. Sinon, w ap gen anpil pwoblèm. Si ou fèt 24 septanm pou rive 23 oktòb, natif ou se Balans. Balans, ou kapab aji ak tout konfyans pou simonte e triyonfe nan pwoblèm ou yo, sitou pwoblèm amoure w yo. De jou an jou, lavi w ap òganize plizoumwen e sa ap pèmèt ou pwogrese, ale de lavan nan pwojè ou yo. Pa bliye tou fòk ou elabore yon plan daksyon. Si ou fèt 24 oktòb pou rive 22 novanm, natif ou se Skòpyon. Skòpyon, jodi a ou pral rejwenn yon bèl pè amourez nan koup. Lap li tap bon tou si ou jije mwens epi ou viv sa wap viv la a fon. Ou pral rekonsidere yon sitiyasyon nan travay ou. E sa pral enpoze w de nouvèl disiplin pou w ka byen fè e finalize pwojè w yo. Si ou fèt 23 novanm pou rive 20 desanm, natif ou se Sajitè. Sajitè, ou pa ou manke dinamis nan sa w ap fè yo sou plan amourez. Men, Inisyativ ou yo pral evolye sou plan pwofesyonèl e chans lan pral tounen pi fò. Si ou fèt 23 novanm pou rive 20 desanm, natif ou se Kaprikòn. Kaprikòn, devouman w ap mennen w lwen. Menm si ou menm si menm si yo mennen w lwen, sa konn fè ou bliye kote ou soti, kote ou grandi. Kaprikòn, ou sipoze mete plis matirite nan sa w ap fè yo. Se pa lide yo ki manke pou fè lajan, men se kliyan yo ki ezite envesti. Si ou fèt 21 janvye pou rive 22 fevriye, natif ou se Vèso. Vèso, tout ide ou yo la, e ide yo p ap manke pou w bay moun ou renmen an yon bèl vi. Men malgre sa, ou toujou selibatè. Aksepte pwopozisyon pou soti avèk zanmi epi jwi lavi w plis. Si ou fèt 20 fevriye pou rive 20 mas, natif ou se Pwason. Pwason, si w panse ke yon ripti ap aranje sa ki genyen ant ou menm avèk mennaj ou a, ou twonpe w. Li preferab pou w itilize dyalòg pou ranje sa ki te genyen an. Jodi a, ou pral manipile avèk presizyon savwafè ou avèk yon outil de travay ki nesesè. Vwala, se la nou mete yon fen avèk prediksyon astwolojik yo pou maten an. Mèsi, n ap pase Stéphanie. Mèsi, mèsi, mèsi Ka, mèsi pou prediksyon astrolojik yo pou jodi an. Mwen menm mwen Ajitè, ou fè pati de 20 novanm, n'est-ce pas, Jessica? Wi, wi. Pa bliye gen anpil moun tou ki nan mwa sa, ou menm pran pawòl pa w la, jou sa se pou ou jwi moman sa yo, jwi jou an, e fè tout sa jou an mande w pou fè. Pa fè yo avèk ezitasyon, men fè yo san ezitasyon, kote y ap pote yon bon fwi. N ap pran yon poz mizikal, n ap tounen pou bilten enfòmasyon an. De retour après la pause, merci de votre fidélité. 10 heures 19 minutes. Maintenant, n ap fè plas ansanm avèk bilten enfòmasyon pou jodi a. Bonjou la fanmi, se moman bilten nou ki antre lakay nou. Bernard Cameau jwenn kidnapin li jodi lendi 6 septanm lan nan Petyonvil. Bernard Cameau se direktè sikisal Capital Bank ki sitiye nan Petyonvil, ri Mirak e Petyonvil. Direktè depatmantal Sidès la, minis Travo Piblik, Transpò ak Kominikasyon, MTPTC, Gilbert Bazile ak chofè li Ernst Mento te kidnape mèkredi ki te premye septanm lan aprè yon ravitayman ke gang Vilaj de Dye, Gran Ravin ak Tibwa. Zak kidnapin yo pa reprann nan plèn nan ki kontwole pa gang 400 Mawozo. Jounen vandredi 3 septanm 2021 nan Pòtoprens, chèf gang G9 la, Jimmy Cherizier alyas Babekyou mande depa premye minis la, Ariel Henry nan tèt primati peyi a. Chèf gang G9 la, Babekyou di Ariel Henry se yon sispèk nan asasina ansyen prezidan Jovenel Moïse. Jiskaprezan, ansyen lokatè Palè Nasyonal la, Jovenel Moïse, ki te jwenn lanmò li 7 jiyè pase a lakay li, otorite peyi a poko janm di ki jou, ki lè defen an ap jwenn jistis li pandan 2 mwa gentan pase. Jalouzi yon zòn nan Petyon vil la, abitan zòn sila leve vwa yo byen wo pou mande otorite peyi a kisa y ap di pou yo, paske yo pa kapab ankò akoz bandi k ap fè yo moute yon maswife. Prèske chak jou, yon moun nan zòn sila pèdi lavi l. Li pa diferan pou moun Laboul, Taraz, Dezire, Fesa ak Tomasen. Chak jou, gwo zam pa sispann chante nan zòrèy yo. Moun sa yo mande èske Leta peyi a ta renmen se yo menm ki jwenn jistis pou tèt yo? Mèsi, mèsi avèk kòlèg nou, kolaboratè nou ki vin enfòme nou de tout sa k ap pase nan peyi a nan yon bilten. Nou konnen jodi a, jodi lendi 6 septanm lan, gen touman, gen panik nan peyi a kote anba Dèlma genyen blokis, moun pa ka vakye avèk aktivite yo, moun pa ka al travay, tout sa yo ki rive jodi an, nou konnen se yon peyi konsa konsa, yon jou bon, yon jou pa bon, se konsa peyi a ap dewoule e Mèsika, kòman w ye, kòman, èske w pa strese nan peyi a, tout sa yo? Mwen menm, pou m rive la maten an, se pa de mizè m pase. M pa bezwen di w chak jou m ap soti granm maten, w konn kòman bagay la ye, peyi a, anfen. Kòm nou ladan l, nou oblije viv konsa, men. Bon wi, se konsa l ye, se reziye w, retire strès. Se sa k fè tou, Radyo Fanmi Ayisyèn pote pou ou Bonjou Lafanmi ki k ap ede w retire strès, menm kan l ap enfòme w de sitiyasyon ki nan peyi a. Ebyen, n ap toujou kòmanse woule ti mizik nou pandan n ap danse avèk Jè a kè m ma planèt. E Mèsika, yè te dimanch, dènye jou wikenn nan semèn nan. Di kòman sa te ye, kòman wikenn ou te ye Mèsika? Jan m wè figi w bèl la, pa vle di tout bagay te byen pase Mèsika? M pa kwè te gen wikenn pou mwen. Yè te jis dimanch pou mwen, m pa konn pou ou. Men, yon wikenn rete yon wikenn. E ou menm ou parèt maten an, ou tèlman bèl. M ap mande sa k pase, rakonte nou, rakonte nou kòman wikenn nan te ye, Stéphanie. Ou konnen dans tous les pays du monde, yon wikenn rete yon wikenn. Malgre pwoblèm, malgre tout panik ki ka genyen, sosyo, ekonomik, kiltirèl, sosyal, men toujou rete yon wikenn nenpòt jan sa ye, menm si w pa te ka pase l a 100 pousan, 80 pousan, menm si a 20 pousan, Ou sipoze fè wikenn nan parèt. Ou konprann? Menm si w pa ka fè parèt nan pran plezi, nan sòti, al nan pisin, nan ba chalè sa, menm si se koule yon prestij lakay ou, fè yon bèl ti manje, menm si se abiye ret lakay ou, men se yon wikenn li ye. Ou menm tou lè w ap di pa gen wikenn pou ou, se kòmsi pa gen youn nan bagay sa yo ki te fèt. E pa vre? Bon, nou te fè yon 15 pousan ladan yo, men nou pa t fè tout. Bon antouka Mèsika, yon wikenn rete yon wikenn dans tous les pays du monde, ou sipoze pase yon bon wikenn, malgre jan sa ye, se sak fè lè w fin pase wikenn sa, ou genyen lasemèn nan pou pote bonjou la famille bay entènot yo, pou ap ede yo, enfòme yo, kap divèti yo, malgre jan sa ye. Ou wè jodi a la, malgre jan sa ye nan lari Pòtoprens, Dèlma, men fòk kè nou kontan. Nou pa ka mouri. Èske w wè jan nou bèl timoun konsa nou te ka mouri trè jèn? Non, nou pa ka mouri. Se sa m toujou ap di moun yo. Ou la fò w viv. Depi w kòmanse w ap fè tout sa k depann de ou pou w ka viv. Paske nou deja la deja, nou pa ka kite strès ale avè nou. Erezman moun yo genyen Bonjou Lafami pou ede yo. An pasan, menm si n ap di fòk nou retire strès, men tou fòk nou panche sou fenomèn sosyal yo, paske fòk nou jwe patisyon pa nou. San sa, n ap toujou rete nan medyokrite a, nan ensekirite a. Ou menm kòm jèn, ou menm kòm, alò, adilt, adilt daj avanse, tout sa yo, fòk nou poze pyon nou pou nou kapab gen yon chanjman, pou nou kapab gen yon kè kontan nan peyi a, paske se sa peyi a mande, fòk nou viv ladan l, nou pa gen lòt, malgre nou prale Chili, Brezil, tout kote, men lakay rete lakay. Paske lakay pou nou vin mouri, lakay pou nou konstwi, tout sa yo. Mèsika. Lakay, lakay ret lakay. Dayè nou pa gen peyi de rechanj. Se nou menm ki pou mete men pou nou wè kijan n ap fè l pou l kapab amelyore. RFH, Radio. Nan sa tou, fòk nou pa bliye pwogramasyon nou an Mèsika. Nou genyen pou n al fè plas ansanm avèk mizik pou semèn nan. Mizik pou pa di nou pa gon mizik nan tèt ou Mèsika. Ki mizik ou ta swete pase pandan semèn nan k ap fè kè w kontan? Ban mwen, ban mwen, Egzotik. Poukisa se li menm Mèsika? Paske mwen wè se yon mizik ki non sèlman a karaktè kiltirèl, se yon mizik ki a karaktè sosyal tou. E vu sa n ap viv, depi, imajine w jodi an lendi, sa menm rive, nou gen dwa, nou pa t menm panse si n ta ka rive la, tèlman gen pwoblèm, tèlman gen anbouteyaj, gen tire, gen bagay. Donk mizik sa m panse se yon mizik non sèlman k ap antre nan nou, k ap fè nou viv kilti nou pou nou panse imaj y ap voye de peyi a, sa n ap wè lè n soti an, se pa sa sèlman peyi a ka ofri nou antanke jèn, antanke timoun yo tou k ap vini an. Donk m panse mizik sa pral fè nou pran konsyans de kiyès nou ye, ki moun nou ye kòm pèp, kisa nou reprezante. Bon mwen konn poukisa m renmen mizik lan, paske m se fi. Paske m se, paske m se fanm. Paske lè w di w se fi ou se fanm, gon w imaj pou voye. Lè w ap gade Eud, lè w ap gade la diva ki se Emeline Michel, lè w ap gade Nirvana nan yon mizik, donk sa fè tranble. Sa fè sote le cœur, sa fè cho au cœur. Lè w gade Nirvana k ap di, mwen lajan pa ka achte m, lajan pa ka achte lanmou. Paske gen de moun, gen de gason ki panse avèk lajan on peut tout faire. Lajan se afeksyon, lajan se lanmou, tout bagay. Byen ke lajan jwe yon plas ki enpòtan, san lajan, anpil bagay ou pa ka fè, men avèk lajan ou pa ka fè tout. Nou leve vwa nou byen wo, n ap voye mesaj sa bay tout moun. Tout mesye ki panse avèk lajan ou kapab achte m, w ap di m se egzotik, enben wi, enben n ap pase avèk Diva, epi 3 lòt medam yo, Nirva, Emeline Michel, Eud, sou yon mizik ki se Egzotik. Lenski Production. Di mwen egzotik, mistik e emotif, ok. Kwè banm lajan kontan, ou ka fè kè m kontan, se la ou ye. Ou poko defann mwen, ou ka jwe ou diable mwen. Men sa wè la ou pa ka achte l. Oh, pa pran, pa pran, pa pran, pa pran, eh. Annik fè bak, fè bak, fè bak, fè bak, ah. Bak, Fyète se sa ki ba w kè kontan. Fyète se sa ki ba w kè kontan. W ap pèdi tan w nan fè kwè sa w ka pran. Ka pran. M p ap chanje lide si lanmou pa ladann. Lò a dyaman pa ka fòje ladann. M p ap chanje lide si lanmou pa ladann. Lò a dyaman pa ka fòje ladann. Di l ankò, pa ka fòje ladann. Di l ankò, pa ka fòje ladann. Pa kontan, pa kontan. Pa ka fòje ladann. Se pa, se pa, se pa, se pa. Pa kontan, pa kontan, pa kontan. RFH, radyo tout fanmi an. Back up, back up, back up. Ou mèt ban m tout non pote, egzotik, mistik, men ou p ap ka achte l. Paske nou gen pou n ap kenbe repitasyon nou, n ap prezève yon bagay pou n toujou gen valè nou. Valè senbolik lan, fòk nou genyen l. E Masika? Wi, jan m te di l talè an, valè nou, sa nou pa gen dwa pèdi l. Menm si nou ta febli, menm si nou ta dekouraje, sonje sa, toujou pran l pou nou avanse, toujou kenbe l pou ede n, pou ba nou fòs pou n kapab ale de lavan. Paske sa li enpòtan anpil. Ou konn pati m renmen an nan pa Nilva, lè l di, m ka tonbe yon jou, m ka grangou yon jou, men m ap leve kanmenm. Sètadi ke nou menm, malgre sa ta rive, yon jou, de jou, n tonbe grangou, men pa bliye, poze aksyon dans le futur, lè nou gen mwayen pou nou pa regrèt li. Pou imaj sa pa sal nou pandan tout vi nou. Lè n gen pitit nou, fòk nou ka pale de sa. Paske pa gen lajan jodi an, pa gen lajan demen, men n ap genyen, n ap ka manje, n ap ka bwè. Nou menm fanm, nou gen yon dinite, nou gen yon repitasyon pou nou kenbe. Se sa k fè, mwen menm, nou menm Bonjou la famille, nou gen mizik sa ki se Egzotik kòm mizik de la semèn nou. Hey, fè bak, fè bak, fè bak. Ah. Hey, fè bak. Mwen di back up, mwen di fè bak. Si w manje lajan chango, fò yo fè chango. Woy. Alò medam ranmase jipon nou, pwoteje repitasyon nou. Si w manje, RFH, radyo tout fanmi an. Si w manje lajan chango, alò medam ranmase jipon nou, pwoteje repitasyon nou. Chwa mizik sa li pa vini kòm alòdinè, li pa vini san ke li pa genyen yon temwanyaj, yon egzòtasyon dèyè l. Sitou nan moman n ap viv lan, ke yon moman kote majorite, alò jèn, ki sanse ap oryante yo nan yon move direksyon. Y ap pran yon wout ki p ap, ke m ka di ki p ap bon pou fiti yo, paske lè w pral rive, ou pral paran, gen yon istwa ou pral gen rakonte pitit ou, fòk li gen sans, fòk li fè valè pitit ou. Kote nan moman sa a se anpil jèn, y ap egzajere, kèlkeswa sou abiman yo, nan aksyon yo, tout sa yo. Enben, nou pa gen gran choz a di, paske m panse vwa m sèlman pa t ap sifi pou m di w kisa pou fè, kòman w ta sipoze ye. Men, se sa k fè nou prete mizik sa, ki se yon mesaj egzotik, kote ou menm la, w ap tande l pandan tout semèn nan. Men l ap di w kisa w ye, kisa w ye antanke fanm. Paske ou gon repitasyon a jere, ou gon imaj a pwojte. Ou menm tou antanke fi, antanke jèn, ou sipoze yon modèl. Yon modèl pou sila ki la yo. Paske, pa bliye Mercika, chak timoun gen yon modèl. Ou ka pa konnen, ou la, ou ka pa konnen si ti sè w la se modèl ou. E poutan li menm li pran w kòm modèl li. Ou menm ki pa konnen ke l pran w kòm modèl li, w ap fè dè zaksyon ki malsèn. E li menm tou l ap kopye w. L ap toujou panse sa w fè a bon. Ou bon ladan l e li menm tou si l fè l, l ap reyisi ladan l. E sa k fè, nou menm ki jèn, jèn fi, n ap kenbe repitasyon nou, n ap dèyè chanje sa tou. M panse tou mizik sa tou pral ede yo pran konsyans, Afòs yo ap pede tande l pou tout semèn nan, m panse l ap ede yo antre nan yo menm pou yo konnen kisa yo vo, kiyès yo ye antanke moun, antanke jèn fi. Alò medam ranmase jipon, pwoteje repitasyon nou. Si w manje, si w manje lajan chango, fò yon jou peye chango. Si w manje lajan chango. Alò medam ranmase jipon, pwoteje repitasyon nou. Lòm fè lajan, fè lajan, fè lòm gaye. Se swa mèt oubyen esklav, fòk ou chwazi. Princesse. Wap machande mwen pa konprann. Lajan pa achte fanm ki gen nanm. Fyète se sa ki ban fyèl poutan. Fyète se sa ki ban fyèl poutan. Wap pèdi tan w nan fè m wè sa w ka vann. Hey! M pap chanje lide si lanmou pa ladann. Lò a dyaman pa ka kòde ladann. M pap chanje lide si lanmou pa ladann. Lò a dyaman pa ka kòde ladann. Di l ankò, pa ka kòde ladann. Di l ankò, pa ka kòde ladann. Pa kontan, pa kontan. Hey, pa ka kòde ladann. Ta, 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 ah. Pa kontan, pa kontan. Mizik sa, mizik sa, li retire anpil strès e tou l ap pèmèt ou pase yon bòn semèn, byenke l ap gen pou l pase pandan tout semèn nan. Enben, konsa tou, si gen yon seleksyon pou la semèn, ap gen yon seleksyon tou pou du jour. Nan seleksyon du jour lan, ki mesaj ou genyen ladann, e Mèsika, ki mesaj, ki sa w renmen nan seleksyon du jour lan? Se youn nan rezon ki fè m te fè w chwazi mizik du jour lan an akò ansanm avèk mizik la semèn nan. Paske mwen wè yo lye yon kote. Imajine w, mizik du jour lan se Sekrè Fanm Kreyòl, Tifane. Sa vle di mizik lan deja montre kisa l vle di, kisa, se toujou menm, menm imaj lan, se menm bagay lan l ap pwone idantite nou antanke pèp e antanke fanm. Toujou. M gon kesyon pou ou, MSK. Ou konnen souvan fwa sa w preche se pa l ou ye. E pa kòmanse ri. M gentan imajine kesyon an kounya m tou kòmanse ri. Ebyen, reponn kounya la. Èske m s on fanm kreyòl? Nou s on fanm kreyòl. M kwè nou s on fanm kreyòl. E se sa k pi bèl nan Bonjou la famille lan. Se paske jodi an, nou kwè nou mete 3 fanm, 3 fanm ayisyèn an evidans. 3 fanm, se fanm ki ekri avèk an lèt majiskil, tout nèt. Paske pa gen dout nan sa. Se lè w pran Nirva, lè w pran Emeline ki nan fè non yo deja, si on pa pale. Epi lè w prale pran Tifane, Tifane dans la musique haïtienne ki fè non l e k ap kontinye fè non yo ankò. Se sa, se 3, 4 fanm kreyòl, se 4 fanm k ap pale, k ap di nou men kòman pou nou ye. E wè la, wè la ankò, Tifane pral di nou ki sekrè ki genyen lè w se fanm kreyòl. Ki sekrè ki kache dèyè sa? E konsa tou, ki valè ou sipoze kenbe lè w se yon fanm kreyòl? Ki aksyon ou sipoze poze lè w se yon fanm kreyòl? Enben, n ap pase avèk la musique du jour de Tifane, Sekrè fanm kreyòl yo. Fanm kreyòl yo san parèy. Moi, je ne sais pas chanter. M pa bon ditou, ou miyò. Epi m nan koral wi. Bon, mwen menm m konnen m pa konn chante, men m ap chante, m ap danse sou mizik sa yo kanmenm. Non, ou pa ka gen mizik sa pou chita ansanm avè l non, ou menm entènot k ap tande nou la. Non, fò w ta leve danse. Hein? Talè mwen menm, m pral kanpe nan studio a. Mwen bay lavi, mwen bay lanmou, mwen bay manje. Ouh! Mama Rosa se premye fanm kreyòl nou beni nou tankou n beni tout fanm lakay. Mama Rosa, Mama Rosa. Sila yo pa janmen fatige ba nou lanmou jouktan solèy leve. Mama Rosa, Mama Rosa. Manman Rosa se premye fanm kreyòl nou beni nou tankou tout fanm santral manman. Mama Rosa, Mama Rosa. Tout sila yo pa janmen fatige ba nou lanmou jouktan solèy leve. Mama Rosa, Mama Rosa. Danse, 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 danse. Mwen mwen soufri lè wòch tenyen koulè ou lè rive pi lwen. Malgre tout sa, lè m ap mache, gon kadans ki montre mwen pa dekouraje. Non mwen p ap kanpe. Mwen p ap kanpe, mwen di m p ap kanpe. Non nou p ap kanpe. Mwen p ap kanpe, mwen di m p ap kanpe. Non mwen p ap kanpe. Mwen p ap kanpe, mwen di m p ap kanpe. Non yo p ap kanpe. Mwen p ap kanpe, mwen di m p ap kanpe. N ap kontinye. Fanm bèl san parèy. M ap kontinye. Fanm bèl san parèy. Enben, Tifane konfime nan mizik lan ke l se yon fanm kreyòl, e nou menm ki nan studio a la, nou menm Bonjou la famille, nou konfime ke nou se fanm kreyòl, e nou se fanm kreyòl san parèy. Fanm kreyòl ki pa manke yon alfabè, ki pa manke virgil ladan l, okontrè, nou ekri yo pi gwo toujou, pou nou fè nou konnen se fanm kreyòl, nou p ap lache, n ap kontinye vanse, n ap kontinye. E Masika, gon kote gon Afrik Plis ladan l. Menm ou te wè w rete rèd, sa vle di ke ou pa konn danse, mache nan san w? Li mache nan san m. Donk, se tèlman mizik lan bon, m pa wè fason m ta danse l. Kounye a m ap imajine kòman pou m danse l. Like li tèlman bon, ou pa ka danse l. M pa ka danse l. Ou pa konprann lè bagay la twò bon, sa vle di. Non, ok, m konprann. Li tèlman bon, ou pa ka danse. Vwala. Ok, sa vle di ke ou konn tèlman grangou tou, ou pa ka manje. Wi. Ok, mèsi, mèsi, mèsi. Mèsi. Ebyen, n ap kontinye pou yon ti bout nan fanm kreyòl la ankò pou nou fè moun yo wè valè chan an, epi yo kapab medite chak grenn pawòl ki ladan l. Sekrè fanm kreyòl la sou tè. Enpòtans fanm kreyòl la ou wè. M ap konfime. Fanm kreyòl la san parèy. Sekrè fanm kreyòl la nan men. Sekrè fanm kreyòl la sou tè. Enpòtans fanm kreyòl la ou wè. M ap konfime. Fanm kreyòl la san parèy. Mama Rosa se premye fanm kreyòl nou beni nou tankou n beni tout fanm lakay. Mama Rosa, Mama Rosa. Tout sila yo pa janmen fatige ba nou lanmou jouktan solèy leve. Mama Rosa, Mama Rosa. Manman Rosa se premye fanm kreyòl nou beni nou tankou tout fanm santral manman. Mama Rosa, Mama Rosa. Tout sila yo pa janmen fatige ba nou lanmou jouktan solèy leve. Mama Rosa. kwè nan fanm kreyòl. Mwen la ap kòmanse salye Emmanuel, ki kwè nan fanm kreyòl, ki konn sa fanm kreyòl vle di, e k ap ede yo oryante yo tou nan chemen yo tou. N ap salye PDG nou, n ap salye Willy Joseph, n ap salye tout moun ki nan estidyo a, n ap salye fanmi an, fanmi ayisyèn nan ki se Radyo Tele Fanmi Ayisyèn, n ap salye kèlke grenn kamarad tou. Glesia, ki se yon fanm kreyòl, e pa w ri nan fanm kreyòl Glesia. Paske fanm kreyòl yo se pa paske se pa sèlman vizaj lan, alò bote kòporèl lan ki se fanm kreyòl. Men se sa w genyen lakay ou ki valè entrensèk lan. Kisa w ap konsome, kisa w ap fè, ki pyon w ap jwe nan sosyete a, kisa w ap fè kòm travay tou pou medam yo k ap swiv nou yo. Pou medam ki vle genyen nou kòm modèl yo nan sosyete a. Paske malgre jan peyi an prale an, jan mond lan prale a, men gen de medam, gen de timoun ki bezwen de modèl. E nou menm menm ki vle travay de lavan, ki vle yon bagay fèt de serye, ki vle nou genyen tou yon valè kòm fanm, nou sipoze poze de aksyon, poze de pyon pou nou kapab oryante moun sa yo, epi dan lavni pou n ap gen yon bèl sosyete e pou n ap pi bèl toujou kòm fanm kreyòl. Wi, ala bèl sa bèl lè yon moun pran w kòm modèl. Se sa k fè m ap sou menm salitasyon fanm kreyòl la, m t ap bliye salye Blondine ki se yon fanm ki kwè nan valè e se yon kokennchenn fanm kreyòl. Wi, n ap kontinye salye, jan n te n ap salye PDG nou Willy Joseph, Marie Danielle Fleuranvil, ADM nou. An nou gen bon ADM wi. N ap kontinye salye kolaboratè nou, kolaboratè espesyal nou, Madam Enock Delia, Madam Jameson Barreau, Mesye Jameson Barreau, Mesye Jean Claude Maison, Ruth Berlin Joseph, Madam Loudji Dorcé, Valencia Jean Baptiste, e m p ap bliye salye Jocelyn ankò k ap fè yon bon k ap fè yon bon travay nan manèv teknik yo. N ap kontinye, n ap kontinye, n ap pran, alò, n ap pran poz, poz tan pou nou esoufle, pou n ka fè plas ansanm avèk événement du jour. Manman Wozo se premye fanm kreyòl, nou beni non tankou n beni tout fanm lakay. Sila yo pa janmen fatige, ba nou lanmou joutan solèy leve. Manman Wozo se premye fanm kreyòl, nou beni non tankou tout. Ban nou lanmou jouktan solèy leve. Danse, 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 danse. Mwen goumen, mwen soufri. Fè wòch senyen pou lòt moun ka rive pi lwen. Malgre tout sa. E Asika, ou konnen kisa Marc François di? Nou pa ka pa salye l. Jan l renmen fanm kreyòl yo, nou pase sou li san n pa di anyen. Nou pase sou Marc. Nou pa ba l respè l antanke fanm kreyòl, antanke gason ki admire fanm kreyòl yo. Non, nou pa t ap fè erè sa. Jan nou wè la, wè yon twazyèm fanm kreyòl ki vin la, Mifaela, sa w wè, se yon staff ki bèl, bèl moun, san manti, san manke yon moso. An Mifaela ki pral pote pou nou événement du jour. Bonjour Mifaela. Bonjour, bonjour auditeurs, auditrices Radio Télé Femme Haïtienne. Bonjour auditeurs, auditrices Radio Télé Femme Haïtienne, bienvenue dans l'événement du jour. 1960, parution du manifeste de 1921, sous-titré Déclaration sur le droit de l'insoumission dans la guerre d'Algérie, dans le magazine Vérité. 1968, indépendance du Roisil. 1981, l'Union soviétique reconnaît l'indépendance des pays baltes, Estonie, Lettonie et Lituanie. 1994, Owen Archuleta devient ministre de la Barbade. 1998, Edouard Fenech admire sous devient Premier ministre de Malade. 2018, en Inde, la Cour de suprême juge illégal l'article de 377 de Code pénal, dépénalisant ainsi de homosexualité. Le premier gouvernement survint après la destitution d'Omar et Berlich et formé, dirigé par Al-Balach Wandok. Au Venezuela, les partis politiques acceptent que le poste président de l'Assemblée nationale face à l'objectif d'une rotation annuelle. 1949, Jean-Paul Bedzéber, économiste. 1954, évêque unique de cimatrice de graveuse française de timbre de poste. 1955, Carl Irwin White, astronome américain. Michael Jean, journaliste et femme politique canadienne et gouverneur général de la francophonie depuis 2015. Josué Socrate, ingénieur et des hommes. Josué Socrate, ingénieur et des hommes, politique portugais et premier ministre du Portugal depuis 2015 à 2011. 1958, Michael Winlow, acteur et humoriste américain. 1959, Rosette Français Quéré, édite actrice française. C'est la fin de ces événements. Mesdames et messieurs, merci d'avoir suivi. Merci Michaela, merci pour l'événement du jour. Nou pa bliye mèsi ka Choun. Wi. Choun k ap fete anivèsè li jodi an nan baz, fòk nou di sa, se nan baz nou l ap fete, se baz nou ki se etnoloji. Choun k ap fete anivèsè l, nou pwofite moman sa yo pou nou di l bòn fèt, byen fete, di n ap vini, paske w konnen depi gen fèt. Nou la, nou pa ka pa la. Nou la e se plezi, se plezi nan kay la. Se plezi anndan etnoloji, se kote nou fè fanmi nou, nou regwoupe nou, nou fè yon sèl. N ap woule kèk yon ti mizik pou nou kapab divèti nou. Le soleil, la lune et le vent, ce sont nos biens communs. Les arbres et les océans, indispensables à chacun. On est branché dans la même prise, on est connecté. Quand ça brûle en Amérique quand même, ça va chauffer en Afrique, hein, pour toutes ces raisons. J'ai à cœur ma planète. J'ai à cœur ma planète. J'ai à cœur ma planète. Oh oui, oui, nous sommes l'Asie, l'Afrique, Amérique, Amérique. Oui, nous sommes l'Europe, Océanie, nous sommes la planète, la planète. Oui, nous sommes ces 7 milliards de cœurs. On a à cœur la planète. Ah oui. J'ai à cœur ma planète. J'ai à cœur ma planète. Nou pral fè plas ansanm avèk citation du jour, citation du jour de Friedrich Nietzsche. Kisa sitasyon di, Emersica? Il est vrai que nous aimons la vie, mais ce n'est pas parce que nous sommes habitués à la vie, mais à l'amour. Reprann pou nou. Il est vrai que nous aimons la vie, mais ce n'est pas parce que nous sommes habitués à la vie, mais à l'amour. Kisa sitasyon sa di? Emersica, paske ou pa ka lage konsa bay moun yo. Non. Paske le plus souvent nou toujou ap di moun yo konsa, gen yon bagay ki bouste enèji. Ou leve maten an, ou soti, ou gon bagay w ap fè, ou motive. Men motivasyon sa ou gen pou sa w ap fè a, kisa k bay li? Kisa? Le plus souvent se paske ou vle fè sa w ap fè a men li pa sifizan. Se paske w renmen sa w ap fè a. Se lanmou ou genyen an, lanmou ou gen pou sa w ap fè, pou pwochen w, pou antouraj ou, enèji lanmou sa pote, se li menm ki pral pèmèt ou viv, se li menm tou ki pral fè w renmen lavi. Ok, nou fin bay sitasyon otè lan, men n ap bay yon kout istorisite de otè lan. Friedrich Nietzsche, li fèt yon 15 oktòb 1844 a Rocken, Lützen, nan peyi Almay. Li mouri yon 25 out 1900 ann Almay. Li enfliyanse pa Emmanuel Kant, Arthur, Platon, Friedrich Hegel, Aristote. Friedrich se yon pwofesè a linivèsite Leipzig, Université de Bonn. Friedrich te genyen kòm paran Carl Ludwig Nietzsche, Franziska Erlen. N ap gade kèlke ouvraj prensipal de otè lan. Friedrich Nietzsche répond à cette question dans les quelques lignes du texte proposé en défendant l'idée suivante. Les hommes ne condamnent pas le mensonge en lui-même, mais les conséquences nuisibles d'un mensonge, et de même, ils ne recherchent pas toutes les vérités, mais seulement celles qui leur servent à leurs choses. Pou n ale nan menm sitasyon an, kote Nietzsche, li di, m ap reprann li ankò, Il est vrai que nous aimons la vie, mais ce n'est pas parce que nous sommes habitués à la vie, mais à l'amour. Èske pa paske se lavi an swa ki fè nou renmen, men kòmsi se sa ki konstitiye a. Paske gen lanmou landan l. Paske renmen lavi konsa, se la w a di m, on moun ki tout vi l se mizè, tout vi l se traka, yon moun, lavi an pa ba l yon segonn pou l ta souri. Kounye a n ap mande kòman moun sa te ka fè renmen lavi si pa gen lanmou ladan l. Jan Nietzsche di an, ou pa ka renmen lavi. Ou pa ka renmen lavi tou senpleman. Men w renmen lavi paske lanmou mennen w. Se sa k fè n ap bay rezon sou mizik de la semèn nan. Kote lajan pa ka fè l. Se lanmou ki pou fè l. Avan w rive nan yon pwen ke w bezwen rive, ou sipoze mete des actions, des paroles en place pou w kapab atenn li. Depi l pa nan men w, se kòmsi le corbeau et le renard. Le corbeau te bezwen gen, renard te bezwen gen fwomaj la, kisa l te fè? Li bay pawòl, li felisite kòbo an, jiskaske li pale, fwomaj la tonbe. Ou menm tou, ou bezwen reyalize yon bagay, kisa w ap fè? W ap mete brenn ou, w ap mete motivasyon w, w ap rete motive pou w atenn objektif ou. Paske pa gen anyen ki fèt, pa gen anyen ki fasil nan lavi an. Sitou lòske w ap viv ann Ayiti. Bagay yo vin. Pa paske Ayiti pi mal toujou, men se lè w ap viv, se lè w gen eksperyans yo. Tanke w pa mete brenn ou deyò, pa mete eksperyans ou deyò, w p ap konkeri anyen. Tankou menm Mèsika la. Kòman w te ka fè la san ke w pa mete brenn ou deyò? Jamè, m pa t ap la. M t ap jis reve epi m ap di peyi a pa ofri m anyen, peyi a pa ofri m anyen. Si m pa t fè yon premye pa, kòman m t ap ka rive la? Wi, èske nou ka di peyi pa ofri nou anyen? Dabò, nou menm ki, pa ka gen peyi san pa gen yon popilasyon. Te ka sèlman gen yon teritwa. Si nou gen yon peyi, paske nou gen yon popilasyon ki la. Men ki moun ki pou fè l bouje? Ki moun ki pou fè l ale mye? Ki moun ki pou de redije konstitisyon yo? Ki moun ki pou fè lwa yo? Ki moun ki pou fè l aplike? Ki moun ki pou bay sans avèk lavi? Tanke se pa nou menm. Mwen menm gen de pawòl mwen di w mwen sanse mwen sispann repete paske pawòl sa yo pa gen sans antanke jèn. Si ou menm, nou menm yè, manman n te ka repete yo, granpè n te ka repete yo, nou menm ki jèn k ap fòme tèt nou, nou pa sipoze repete yo. Sinon se yon baliz n ap mete nan lavi nou. Sinon se yon baliz kote ou rete la, ou rete lakay ou, mwen m pa gen anyen pou m fè. Jan nou konn di l lan, nou gen 10 goud padap, 10 goud, 10 goud minit, je m'excuse, n ap fè plan, n ap pote sou Facebook lan, n ap joure, n ap joure sou rezo sosyo yo san ke nou pa fè, nou pa poze yon aksyon. Lè yo mande bay pwogram jounen nou, nou pa ka gen anyen pou nou di. Nou pa ka gen anyen pou nou di, nou pa ka di jounen m, men sa m te fè, m te leve, bon, m te li tèl dokiman, m te ale a linivèsite, m t al nan lekòl, m te fè manje, m te fè anyen. Men nou sèlman ap di anyen. Anyen se kòmsi se yon eksplikasyon li ye, se yon travay li ye. Nou antanke jèn, nou pa sible jèn, jenès, jèn fi tou senpleman, men nou menm jèn. Fi yo genyen pou yo fè plis travay. Sitou ann Ayiti. Paske ou deja fi deja, ou konnen le plus souvent yo toujou ap bat pou rabese fi. Se kòmsi e fòs fi. Fòs de travay la li rezime sèlman avèk gason yo. Gason. Men nou deja fanm deja, fò nou fè valè nou, sitou fanm kreyòl. Sa vle di nou konn kisa sa vle di. Yon fanm kreyòl k ap viv Ayiti, ki gen pou l leve chak maten pou l soti, pou l al nan aktivite l, pou l ap antre ta, nou konnen l pa fasil. Men, se nou menm ki pou fè valè nou. Se nou menm tou ki pou kite yon eritaj pou sa k ap vin dèyè yo. Si nou te rete lakay nou, nou te chita, nou leve, nou dòmi, sa timoun k ap vin dèyè nou, timoun k ap swiv nou yo, se menm jan y ap fè. E sa ap vin transmèt de jenerasyon an jenerasyon. Sa vle di, nou fenk kare ap di peyi a pa ofri nou anyen, li pa itil nou anyen. Donk, se nou menm ki pou fè premye pa. Tout tan nou la, tout tan gen lavi, e tout tan gen lanmou, gen enèji, tout bagay ka. E sa k fè tou, mwen vini avèk sitasyon sa, paske yon fanm kreyòl pa mache konsa. Si Nirvak ka di se yon fanm kreyòl, malgre tout sa w ap di l, l ap kenbe repitasyon l, Émile Michel Eudes, Tifane k ap di sekrè fanm kreyòl la nan men l, Se paske gon travay li te fè deja. Li pa rete sèlman konsa pou l ap di li gen sekrè a. Men, si w genyen, se yon bagay ou te dèyè, yon bagay ou te kiltive. Se yon bagay, se yon valè ke ou te lite pou li pou genyen l. Fò w konnen l tou. Paske ou pa ka lite pou yon bagay ke ou pa konnen. Avan w lite pou valè lan, men fò w konn kisa, ki valè ki apateni avèk ou menm antanke fi, antanke moun. Paske, m panse avèk nenpòt sa w genyen ou ka fè valè pa w. Yon valè pa vle di sèlman ale a linivèsite, ale tout kote, ale kòmsi pran yon nivo ki eksede pou w kapab fè l. Mwen menm m ka, m gen yon valè. Moun k ap vann pistach la tou li gen yon valè. Valè tout moun yo pa menm, men tout moun gen valè pa yo, tout moun gen valè yo. E sa k fè n ap di w pa ezite, paske ou menm ki fi, ou menm ki jèn ann Ayiti, malgre ensekirite, malgre ou wè kòmsi pa gen ankadreman pou jèn, malgre ou vle deziste, ou vle kòmsi ou menm prale pou swiside tèt ou, paske ou pa gen anyen, m gen 30 an, m pa fè anyen. Non, men, gen moun ki gen 23 zan k ap fè, k ap antre lajan. Gen moun ki gen 18 an k ap antre lajan. Se pa yon wout paran te fè pou li. Jamè. Men se wout pa l li trase. Yon moun ki gen yon valè, valè lan, li vin gen plis valè toujou. M kapab di l konsa. Se lè li menm, li pa gen okenn moun ki fè wout pou li, men li menm k ap fè wout pou tèt pa l. Kòmsi chemen an pa trase. Se li menm k ap pran pikwa l, k ap pran wout, k ap trase chemen l. Epi lè l rive, l ap mennen lòt. L ap mennen l kòman? Li gen de moun pran l kòm modèl. Li ap pale de, li ap pale de moun, fòk yo ka di Stéphanie Bossy. Fòk yo ka site non m. Fòk yo ka di mwen menm. A la m pran kòm modèl. Mwen tou m gon modèl. M gon modèl. Pa paske mwen modèl la, m vle rive pi lwen ke li toujou. Ou pa imajine sa. Yon moun m ap swiv li pou m rive, pandan ke mwen menm mwen vle rive pi lwen pase l toujou. Paske ou pa sipoze limite tèt ou nan anyen. Nan vi sa ou pa sipoze gen limit. Tanke ou ka lite pou w kapab rive pi wo, pou m menm pati nan syèl la, ke w fè l. Wi, ke w fè l. Ke w fè l. E se si tout mwayen yo la, se ou menm ki konn kisa w bezwen, kisa pou w chache, kijan pou w itilize sa w jwenn yo. Donk. Jan yo konn di an, bred may ou. Byen itilize konsèp la. Se mete tèt ou an plas epi travay, travay jiskaske ou pa kapab ankò, jiskaske ou atenn objektif. Wi, paske objektif yon moun, depi w genyen l, ou sipoze rive, ou rive ladan l. Paske yon objektif, li ka vin yon rèv, wi. M pa konn si w konn sa. Paske si w gen objektif lan, ou pa lite pou w atenn li. Depi w pa atenn li, rete yon rèv. Wi, w ap sèlman rete, ou anvi sa, ou anvi sa. Wi, l ap rete kòm yon rèv, sèlman fiktif. Li p ap janm arive. Konsa tou, yon rèv ka yon objektif. Ka tounen objektif. Paske mwen m reve pou m grand dam, m reve pou m tèl bagay. Men depi w lite pou li, l ap yon objektif. Se sa k fè m ap egzòte nou, sispann fè rèv nou, sispann rete nan rèv la, ale nan objektif la. Pa kite l tounen yon rèv tou, paske fòk nou lite, fòk nou atenn li, paske nan moman sa, yon jèn fi, yon jèn gason, paran yo pa sifi, paran pa gen mwayen, paske paran yo fin goumen. Gen ki di yo fin goumen, e ou menm ki plis mache, ou menm ki plis konprann, se ou menm ki kapab lite plis pase yo. Paske ou pa ka di m ou a laj de 25 an, se paran w k ap deside kilè pou manje ou pa. Se yon se ka. Ou pa ka di m ou, men m pa bezwen di ou gen konbyen tan, ou pa ka al inivèsite, se paran k ap deside pou manje. Paske ou pa ka yon etidyan sèlman w ap li, w ap etidye, san ke ou pa itilize may ou pou kapab gen 25 goud, 10 goud nan men w pou w avanse. Enben, renmen lavi, lavi, ou renmen l akoz de lanmou. Pa bliye, lanmou an li pataje. Pa tann sèlman moun k ap ba w lanmou. Men ofri lanmou. Ou wè lè w ofri lanmou, e mèsi ka. Ou jwenn plis. Oh, sa m te ka di ki pi gwo. Se pa sèlman jwenn. E se se pa ofri l avèk retrè non, se bay li san kondisyon. Bay tout ou menm. W ap wè ki mirak, ki mèvèy sa gen ladan l. Wi, paske lè w ofri lanmou, ou di men sa m vle. Ou pa di ban mwen non. Ou di men sa m vle. Paske paran m toujou aprann mwen, sa w wè lè w bezwen yon bagay nan men yon moun, fè l pou li. E mèsi ka m vle w rele m chak jou. M kòmanse pa rele w chak jou. Lè sa, ou menm, si w gen konsyans, w ap rele m chak tan. Chak tan m pa rele w, w ap rele m. Lè sa, m pa ka plenyen, lè sa m pa ka plenyen lè w pa rele m si m pa fè l. Ebyen se pou sa, Nou menm jèn, n ap ofri lanmou, ofri sajès, ofri tout bagay avèk pwochen w yo pou kapab konkerir plis toujou nan lavi pa w. N ap pran yon ti mizik, tan pou nou esoufle. On a qu'une seule vie, une seule vie. Aime la vie, même si elle te demande beaucoup d'efforts. Tu n'as qu'une vie, et ce qui ne tue pas te rendra plus fort. J'aime la vie, même si elle me demande beaucoup d'efforts. Je n'ai qu'une vie, et je veux la vivre encore et encore. La vie est si précieuse, comment la laisser tomber? Malgré toutes les frustrations, jamais je ne l'abandonnerai. C'est peut-être pas une vie parfaite, mais c'est celle qu'on m'a donnée. Il ne tient qu'à moi d'en saisir les opportunités. Y a des jours sans et y a des jours de lumière. Fais en sorte que demain tu deviennes meilleur qu'hier. Le ciel est la limite et l'amour sans frontières. À chacun son chemin, à chacun sa manière. Aime la vie, même si elle te demande beaucoup d'efforts. Tu n'as qu'une vie, et ce qui ne tue pas te rendra plus fort. J'aime la vie, même si elle me demande beaucoup d'efforts. Je n'ai qu'une vie. Aimer la vie comme une rengaine, un ange sur l'épaule. Poème dans ma dégaine, mais je ne fais pas l'aumône. Je bégaye, mais je ne trouve pas les mots. Fais tourner cette boucle de reggae que je chante pour les mots, que je chante pour les émotions. On te l'a déjà dit, que la vie ne vaut rien, rien, mais rien ne vaut la vie. Et moi je vis encore, les gens me demandent de me poser. Mis à mort, sache que j'aurai toute la mort pour me reposer. J'ai appris tard qu'il faut garder ce que l'on aime, qu'on ne fait pas avec ce qu'on a, mais avec ce que l'on est. L'amour n'est jamais sûr, tant pis si ça va vite. Les gens raisonnables durent, mais les gens passionnés vivent. Aime la vie, même si elle te réclame beaucoup d'efforts. Tu n'as qu'une vie, et ce qui ne tue pas te rendra plus fort. J'aime la vie, même si elle me demande beaucoup d'efforts. Je n'ai qu'une vie, et je veux la vivre encore et encore. Les discriminations, les coups de fil de la banque, les souvenirs et l'absence d'un être qui nous manque. Le souffle de l'amour, les notes d'un saltimbanque. Tout ça fait partie de la vie, nourrit nos existences. Pas de joie sans peine, rarement d'amour sans douleur. De sourire sans les pleurs ou de courage sans la peur. Tant que battra mon cœur, j'apprendrai de mes erreurs. Oh, de la souffrance naît la grandeur. Aime la vie, même si elle te demande beaucoup d'efforts. Tu n'as qu'une vie, et ce qui ne tue pas te rendra plus fort. J'aime la vie, même si elle me demande beaucoup d'efforts. Je n'ai qu'une vie, et je veux la vivre encore et encore. Yeah, yeah, yeah. T'avais jamais entendu de reggae français? Yeah, yeah. On n'a qu'une seule vie, une seule vie, une seule vie, une seule vie, Une seule vie, frère. Une seule vie, une seule vie, une seule vie. Aime la vie, Youssoupha Tiaro, on a une seule vie. Nou pa gen de twa. Pa panse lè w fin gaspiye l la epi w panse gen de bagay, gen de erè w pap ka rekonstwi. E mèsi ka, pa panse ke jodi an lè w fin gaspiye tan an la, jodi an, ou te gen pou te fè tèl bagay jodi an ou pa fè l, epi w panse demen w ap gen mwayen pou fè l. Kisa k di w gen menm tan an? Sa k di w ap pran plis ke sa toujou? Depi w jwenn opòtinite a, se pran l. Paske ou pa konn demen. W ap viv, ou viv le moment présent. Ou pa konn kisa k ap gen demen. Ou pa konn si demen ou p ap mouri. Ou pa konn si demen p ap gon bagay k ap pase. Donk, depi w jwenn li, se, depi w jwenn opòtinite a, se sezi l, se pran l, pran l epi fè sa w gen pou fè a epi avanse. Wi, paske sezi opòtinite se byen sa. Paske m gen yon pwofesè m k ap di m kòman li sezi yon opòtinite. Se nan ponp finèb, te gen yon fineray, epi li wè pankat la. Yon moun ekri l avèk yon tòl. Epi li di la, m pral sezi sa kòm yon opòtinite. Kisa l fè? L ale, li fè, l ap fè de pankat ki trè bèl. Epi, li non sèlman, li vini, li fè twa. Epi li ofri l al ponp funèb la. Yo asepte l. Gen, yo asepte youn ladan l. Epi l al ofri avèk lòt kote. Lòt la vann. Li di m wete youn. Ebyen, sou twa, gen de ki asepte. Ebyen, m ka avanse ladan l. Li di li kòmanse mache, li souvan mache a pye, kote ki genyen ponp funèb, li pran nimewo telefòn yo. Sa gen WhatsApp, epi li pwodui plizyè. Li pwodui l, apre sa li voye yo sou WhatsApp, bay nimewo a. Epi lè w wè l, w ap enterese, ou enterese. Epi e la, e la li sezi opòtinite pa l pou l jwenn pen kotidyen pa l la. Paske li pa sèlman rete nan dispanse kou, men li rete pou l avanse de lavan. Paske depi w ap viv, depi Dye te gentan kreye w, ou gentan gen souffle de vie, ou pa gen limit avèk tèt pa w. Se debrouye w, fè sa w kapab, fè sa w konnen pou w viv. Paske w deja la deja. Ou deja la, ou pa ka fè bak. Donk si w la, se pou w avanse, se pou w viv, se pou ou respire, se pou w fè sa w gen pou w fè. Se pa, paske w gon sèl vi, ou pa pral chita la nan gaspiye tan w, nan chita dòmi pou w gaspiye vi w. Paske sa w pèdi an, ou pa gen dwa janm rejwenn li. Ou pèdi l jodi an, pa panse demen, apre demen, ou pral jwenn li, non. Donk, tout tan, tout tan w ap pèdi, tout tan w ap pèdi, se konsa w ap vin pi mal. Se sezi okazyon w genyen an epi kontinye. Sezi jodi a. Jodi a se li pou ou. Pa bezwen panse a sa k te pase demen, sa k pral pase, sa k pral pase demen, sa k te pase yè. Se sezi jodi a, fè sa w gen pou fè jodi a. Epi ret tann, ret tann demen ale. Si demen opòtinite a parèt menm jan an, sezi l. Sezi l jiskaske ou rive fè sa w gen pou fè, ou rive fini fè sa w gen pou fè. Mwen konnen MSK, malgre m se kretyèn, m gen yon konsepsyon ki diferan pa rapò avèk anpil moun ladan yo. Se pa paske m pa kwè nan Dye, se pa paske m pa di Dye pa ka rete l fè yon bagay pou mwen. Men m ap sonje, m pa sonje vèsè la an gwo, men mwen m ka di l, m ka entèprete l konsa, Kòmanse, Dye ap fini. Si m kòmanse mache la, m panse ke pye m fè m mal, m ka mande, nan wout lan m ka mande Dye plis fòs. Si m pa gen kòb pou m achte dlo, m ka di Dye ede m, fè m jwenn yon moun sou wout mwen pou pote dlo pou mwen. Men èske si m chita la, m chita epi m di pou Dye voye m, pou Dye voye m pou m ale, pandan ke m pa janm fè okenn efò. Èske, èske m ap, èske m gon bagay m vle la? San efò, èske m ka fè? Epi gon bagay tou Ayisyen, se sa k fè nou rete peyi soudevlope, paske nou toujou ap siveye moun. Se kòmsi nou wè, tankou Marc di la, mwen menm m se yon kameramann, m se yon jounalis, gen de kote, gen de bagay m p ap fè. M p ap fè komès. Li ka di mwen menm la, m p ap al sal rad mwen pou granmesi, m p ap fè tèl bagay. Yo pa janm vle sezi yon opòtinite. Yo toujou pè moun k ap gade yo pou yo avanse. Yo toujou pè avanse de lavan. E sa k fè tou, nou menm Ayisyen, nou redwi avèk sa nou ye a. Nou redwi souvan avèk lamizè, lapovrete. Nou redwi ansanm avèk, bon, strès kotidyen. Paske lè bouch nou fann, li mande pou l manje chak jou, li mande pou l bwè chak jou, li mande pou l abiye chak jou tou, pou l bèl tankou nou menm tou. Tout sa yo mande yon kou, yo mande yon lajan. Enben nou la, sa k fè m te di, Bonjou lafanmi, li la pou li enfòme w, li la pou li fòme w e pou divèti w. Kote n ap danse, n ap bay blag. Fòk m di sa malerezman jodi an akoz de anbouteyaj ki gen nan lari an, nou pa rive genyen ribrik sante a. Men m panse nan lòt jou k ap vini yo, pou m pa di lòt semèn, tout bagay ap pran plas yo, n ap vini, tout bagay ap trè byen nan moman yo. Ok? M ap kontinye, m ap kontinye a menm sijè a pou m di, pa bliye, pa bliye ou se moun, ou sipoze nouri tèt ou, ou sipoze nouri lespri w nan fason ke w kapab. Pa di m pa ka vann dlo a, pa di m pa ka vann pistach la. Pa twò bèl tou, MRCK. Ou fè machann. M konnen sa. M konnen ou gade sou moun, ou pè l'autre. Ou pè moun k ap gade w, ou pè moun k ap souzestime w avèk yon pwofesyon, avèk yon tèl kèlkonk aktivite. Jan m te di nou an, depi w jwenn mwayen an, se fè, Si w t ap rete konte Bondye ap voye kòbo a pou ou, l ap voye l. Si l t ap voye l chak jou, menm jan nou panse l ap voye l la, èske l t ap kreye mwayen yo, Stéphanie? Èske si Bondye t ap fè tout bagay, tout bagay nou bezwen, chak jou nou leve, nou jwenn manje a la, san nou pa bezwen fè l, san nou pa bezwen chèche kreye mwayen pou nou fè l tou, èske si Bondye t ap fè sa, èske l t ap kreye mwayen yo? Èske l t ap kreye travay? Èske li t ap kreye opòtinite? Èske l t ap kreye chan? Èske l t ap mete pye bwa yo pou... Di m, Stéphanie! Se byen, bonjou la fami. Bonjou la fami ki la ansanm avè w, k ap pèmèt ou detandi w, malgre strès yo, jan m di nou an, malgre pwoblèm yo, e k ap enfòme w tou. Nou rive, MFCK, fò pa bliye, nou rive nan lè pou nou mete fen avèk emisyon an. Nou rive nan lè pou nou mete fen avèk emisyon an. N ap pase avèk mo de konklizyon yo. MFCK. Wi, m ap di yon gran mèsi a tout moun ki te prete nou tan yo, ki te prete nou atansyon yo, ki te enjoy yo ansanm avè nou, ki te aprann tou, ki te aprann de emisyon an. Epi n ap di yon salitasyon espesyal avèk moun k ap fete jodi yo, yon salitasyon espesyal avèk tout moun ki la avè nou nan estidyo a, e yon salitasyon avè w tou, Stéphanie. Se lè pou nou ale, donk tout sa k kòmanse toujou gen yon fen. M swete nou rete avèk menm enèji pozitif sa, menm enèji k ap degaje jodi a, e nou kontinye avè l jiska demen pou yon lòt nimewo. Bonjou la famille. Ebyen, n ap fini pou n di bòn fèt avèk Ange Salomon k ap fete. Li te la pou nou, li te bon pou nou te la jodi an, e n ap kontinye la ansanm avè w pandan tout semèn nan. Rete, pa kite anyen gache jounen an nan men w. E sitou rete sou Radio Télé Famille Haïtienne pou rès pwogramasyon yo. Bonswa Joseph k t ap fè manèv teknik yo, bonswa Marc François ki t ap ede nou, bonswa Adrien, bonswa PDG, bonswa tout moun. Tchaw, demen pou lòt emisyon. Cause time life is hard, you got to forget about your problem. Pray for the next day. Even though you at the hospital, don't cry. Enjoy yourself. Have some fun. Go out with your friends. It's a special day. Celebrate this day. Happy birthday.